Medam, mesye, bonswa. Kòman nou ye? Mwen ret kwè ke tout moun anfòm, nou trè byen. Malgre ke nou pa tande m, m konnen gen anpil moun ki anvi tande m. Gen anpil moun ki ta renmen kèk enfòmasyon, sitou moun Chili, moun Repiblik Dominikèn, moun ki nan tout peyi a, ki nan tout mond lan k ap swiv Reja sou kesyon vwayaj. Mwen konnen nou swaf vokal mwen, nou swaf prezans mwen. Men nan moman la nou vini pou n fè yon ti pale. Men fwa sa a, bagay nou gen nou pral pale w la, se kèk ti bagay ki pale sou kesyon anbasad Brezil ann Ayiti, sou kesyon viza moun ki te gen pou vwayaje yo. Men lòt bagay n ap gen pou n al pale ankò, nou pral pale sou kesyon Copa ki anonse 21 mwa septanm sa la, l ap kòmanse fè kèk vòl nan yon seri de peyi. An palan de 20 destinasyon, 20 peyi kote l ap prale. E m konnen tou ou ta renmen konnen ki kote, ki peyi sa yo. N a pral eksplike w youn pa youn, pran ti chèz ba w pou tande. E nou konseye w gade videyo a jiska lafen, abòne avèk chanèl la. Envite yon zanmi w. Donk, zanmi m yo, n ap kòmanse ba w detay la konsa. Jodi an, nou gen yon zanmi nou ke nou te delege pou t al chèche dè enfòmasyon. Enfòmasyon ke nou menm nou jwenn, se ke Detay ki bay sou dosye anbasad Brezil ki an Ayiti. Mezanmi, men kòman anbasad la prevwa reyalize bagay yo. Anbasad la prevwa reyaktive tout viza yo otomatikman. Yo ouvri ofisyèlman, men yo pa fin bay tout detay yo. Yo di ke avèk yon kondisyon, avèk de kondisyon, ok. Kondisyon sa yo, jodi an se 14 septanm, de demen si Dye ve, jiska rive 21, yo ka ouvri anbasad la. Pou tout moun ki genyen viza ki ekspire anba pou yo ka fon pase vizite nan anbasad la. Men etan done ke w ap swiv nou, kisa ke yo te di nou, kisa ke yo pale sou kesyon de moun ki te gentan fè tout biyè yo, Premyèman, pou w al reklame renouvèlman viza pa w la, w ap bezwen ke yon biyè ki konfime. E n ap di tout moun ki te gen biyè ki konfime nan men yo a, se pa rapò avèk biyè sa a, menm ke dat la te pase, ebyen w ap gen prezante anbasad la nan d'une manière ke yo prevwa fè l. Si se konsa ke yo prevwa fè l, jan yo di la, mwen menm m p ap ba w manti, m ap renmen l anpil paske yo di se sèlman yon so y ap mete sou li, yon deklarasyon dizon, k ap gen yon so pou chak pasajè pou yo kapab vwayaje san oken pwoblèm, san oken difikilte nan jou k ap vini an. Men lè nou pale de jou k ap vini yo, li kapab lòt mwa tou. Gen anpil moun ki te ekri pou yo te poze nou de kesyon, yo te di donk Konpa vire tout vòl yo pou novanm. Nou te di sa ke nan yon videyo ke nou te lage, nou te di ke lè yon ajans, lè yon ajans chèche yon biyè, li pa jwenn li, li pa ka fè fonse pou l fè lekontrè, pou l fòseman, pou l di Konpa di ni wi ni non, ni this ni that. Se ke plas sa yo, yo ka pa egziste ankò, yo ka pa la ankò. Men, pou moun ki te fè biyè depi mwa mas a kontinye, pou rive ban mwen jwen, apati de jwen, moun sa yo, yo menm, nan kesyon ke travay Konpa Airlines ap gen pou l fè a, moun sa yo privilejye. M ap sonje ke m te di sa nan yon videyo ki sou chanèl la. Ban m di w, kòman w ap panse Konpa gen anpil travay pou l fè, epi ou te panse ke li ta pral sèlman, ban mwen, rekòmanse vòl pou moun ki potko fè biyè, epi gen yon pakèt moun ki te gentan fè biyè, fò y fè aranjman pou yo. Bon, si gen, pou nou t ap swiv bagay yo, ann ale pou moun k ap swiv, ki ap viv Brezil yo, nou kòmanse wè bagay yo genyen yon lòt aspè, sitou pou moun k ap viv Brezil yo. Donk, gen yon videyo sou chanèl la 14 mwa ki te pase, 2021, te gen moun ki te vwayaje, gen anpil moun ki di se manti y ap bay. Se youn nan bagay, donk, ki te, bon, ki te non sèlman ki te vle demoralize, men w konnen dèfwa lè w annafè avèk lòm, nou reyaktive nou, nou toujou konsantre pou chèche dè enfòmasyon. Nou menm nan Reja, e gen de bagay nou p ap eseye di, paske nou gen krentif pou Bondye, nou p ap eseye bay manti. Donk, sa ka rive, gen enfòmasyon nou bay, lè dat la vin rive li pa respekte, men sa pa fè pati de nou menm nan Reja. Men yonn nan bagay, nou di Bondye mèsi, Dieu nous a fait grâce. Gen kèk bagay ki parèt devan nou, Bondye toujou remonte moral nou, li pèmèt nou simonte devan yon seri de obstak pou nou gon jan pou nou fonksyone. Donk, Bondye beni nou, li fanmi nou. Donk, gen anpil moun ki ap pale, y ap di wi, se kesyon pou fè kòb sou YouTube, chèche view, ap pale anpil, k ap fè vye kòmantè, o se manti, oswa ap di enfòmasyon yo pa bon, men dat yo rive, anyen pa tonbe. Men finalman, dèfwa, dèfwa dat la rive, men se pa nou menm, ka gen yon lòt modifikasyon. Men yonn bagay, lè w ap pale, w ap fè yon kòmantè, eseye deplwaye sajès ou, men nou p ap montre w kòman pou w pale, nou p ap fè langaj ou. Men gen de bagay, fò w pa eseye di yo. Eseye swanye langaj ou. Bon. Donk zanmi m yo, m ap di nou yon bagay. Chèche enfòmasyon, se pa yon bagay ki osi fasil. Donk, men sa k lesansyèl, gen moun ki toujou panse se view a. Men yonn nan bagay, nou menm nan Reja, ajans nou yo, ak tout sikisal yo, nou pa twò kwè nan view ni nan kòb sou YouTube. Men nou kwè ke n ap chèche enfòmasyon pou nou bay kliyan nou yo de bòn enfòmasyon, enfòmasyon de bòn sous. Donk pou nou toujou kenbe kliyan nou an otaj avèk de bòn enfòmasyon. Donk pale sou YouTube la, pou yon moun panse ke lè ke YouTube nou lage videyo yo, YouTube ta pral peye nou, ba nou yon kòb ki ka satisfè nou. Men, donk, avan YouTube nou te konn viv, avan YouTube nou te la, nou te egziste, ou pa konprann? E gen enfòmasyon n ap chèche, sa k fè nou pa voye yonn pa yonn, men gen bagay, lè w gon kote ou mete l, keswa moun ki bezwen l, moun nan al gade l, li wè l byen fasil. Donk, gen moun tou ki monte yo sèlman fè kòmantè a, yo pa gade videyo a, yo pa jwenn enfòmasyon. Bon, ann avanse. Dezyèm pwen pou nou, konpayi la anonse, e 21 septanm sa, l ap reyaktive, l ap pwograme plizyè vòl pou plizyè destinasyon. L ap fè 20 peyi, sa vle di l ap gen 20 destinasyon devan l. L ap pran yo pa vil, li ka pa peyi tou, ou konprann, men sa ki esansyèl se vil yo. Ann pati. Apati de 21 septanm mwa sa, ok, e moun k ap pase, ki panse n ap pale anpil, si w konnen, ou ka fè rechèch tou. 21 septanm, Copa ap reyaktive vòl li yo oubyen repwograme tout vòl li ye jiska rive an oktòb si Dye ve. Kote yo bay yo Bolivi, l ap vole Bolivi, l ap vole Meksik, l ap vole Pòtoriko, l ap vole Repiblik Dominikèn oubyen Las Amerika, oubyen l ap vole Punta Cana, l ap vole Irigwey, l ap vole Kito, l ap vole Wakil, l ap voye San Paolo, l ap vole Rio de Janeiro, San Salvador, l ap vole Etazini, men vil yo l ap gen pou l vole anndan Etazini, l ap gen pou l fè New York, Los Angeles, l ap genyen pou l vole pou Washington, epi tou Orlando. Copa Airlines ap vole tou nan espas sa yo pou Kiba, Ekwatè, e Arjantin, Chili. N ap reprann peyi yo ankò ake tout vil yo. Se Bolivi, Meksik, Pòtoriko, Las Americas, Repiblik Dominikèn, Punta Cana, Repiblik Dominikèn, Quito, Guayaquil, São Paulo, Rio de Janeiro, San Salvador, Etazini. Vil nan Etazini se New York, Los Angeles, Washington, epi answit se Orlando. Copa Airlines ap gen epi pou y vole tou etan Kiba, Ekwatè, Arjantin, Chili. Donk gen anpil moun k ap poze kesyon apa nou pa di Ayiti. Waw! Men se yon òganizasyon ke yo fè apati de 20. 2021 mwa sa pou rive jiska 17 oktòb, vòl sa yo, yo deja pwograme pou rive 17 oktòb. Gen moun ki rele, ki di konsa sa se moun ki fè biyè yo. Mwen menm, kèlkeswa moun ki fè biyè nan REJA, nan ajans lan, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm pou yo rele nou, pou yo poze nou kesyon. Konsa tou, gen kliyan k ap joure, k ap di lòt bagay. Gen moun k ap di Copa, di lòt ane ap gen vòl. Mezanmi, nou p ap di kisa nou panse e nou pa swete tou ou pale sa w panse, sa w pa konfime de bòn sous. An nou swiv, imajine w, ban mwen, nan premye lansman Copa Airlines te fè yo, li pa t di non peyi sa yo, ou konprann? E kounye a la, nou wè plizyè peyi ki vin antre an liy de kont apati de 21 Copa Airlines ap gen pou l voye nan tout peyi sa yo. Gen moun ki te di konsa, oh, Panama refèmen ankò. Bon, finalman, mwen menm, m pa ba w enfòmasyon sou kesyon ni fèmen ni ouvèti de Panama, men pa bliye, Panama se santral la, men tout zòn sa ou wè nou sot site la, tout peyi ak vil sa yo, Copa ap gen pou vole la. Ou ka konprann? Ban m di nou yon bagay, ti monnen YouTube ap bay la, e gen anpil moun ki panse nou satisfè de li. E yonn nan bagay dèfwa ki konn fwasan, moun yo konn pa menm fin gade videyo yo, epi moun yo pale, y ap di vye bagay, y ap fè vye kòmantè. Ban m di w yon bagay, sa w ap di a, li p ap dekouraje nou. Paske dèfwa moun nan ki vin fè vye kòmantè, ki di vye bagay la, moun ki gen espri negativite a, moun nan pa menm rete gade videyo a e se pa yon fans. Mezanmi, si ta gen yon lòt bagay ankò pou nou ta di, se ta va mèsi bokou paske ou menm ou pran tan w gade videyo a jiska lafen. Pa neglije abòne, reaktive w nòmalman, pataje videyo nou yo la avèk yon lòt zanmi. N ap rete an kominikasyon, n ap kenbe w an enfòmasyon. Nenpòt sa k tonbe a, n ap di w. Mèsi bokou, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se.